fèt kont soudevlopman. Gè te sipoze ap fèt kont lamizè. Gè te sipoze ap fèt kont povrete. Gè te sipoze ap fèt kont linyorans. Men malerezman, jodi a gè ap fèt pou retire kò w pou m mete pa m. Gade ki bò nou soti, gade kote nou ye jodi a. Gade byen pou nou wè kouman nou nan yon twou fon, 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 fon. Gade sa k ap pase nan enstitisyon yo anndan peyi a. Chak enstitisyon vle fè yon entèpretasyon de swa manman lwa peyi a oubyen kèk atik anndan l. Se pou montre nou ke konstitisyon sa a se yonn nan sous kriz sosyal, ekonomik ak politik ke n ap konnen anndan peyi a. Plis ke chak moun, se tankou moun nan gen yon atik ki pou li, gen youn ki kont yon lòt. Men yon konstitisyon an fèt, fòk Leta fè inanimite nan atik li. Lè l di yon bagay, fòk tout moun ka dakò avèk li. Paske konstitisyon fèt pou li aplike. Se tris pou nou wè des enstitisyon prestijyez anndan peyi a ki gen de wout ke nou wè yo oblije ap pran akoz de pasyon politik. Mwen menm kote m ye la, m ka di nou sa, eksperyans mwen apre 4 an, m ka di nou ke bagay yo pa fasil. Mwen ka di nou se pa yon bagay ki dous pou yon moun dirije yon peyi tankou Ayiti, sitou lè w gen sousi, sitou lè w gen kouraj, ou gen detèminasyon, sitou lè w gen volonte pou fè yon bagay pou li. Mwen ka di nou 4 an sa a, pou mwen menm ak fanmi m, pitit mwen, madanm mwen, pou zanmi m yo, se sakrifis ke nou fè. Nou pa janm gen yon moman de repi pandan 4 an. Nou pa janm jwenn yon okazyon, yon kote pou nou ta di, ansanm, jan m te konn fè sa anvan m te prezidan, m te ka di nou reyini, pa egzanp, nou gen dwa di zanmi yo, nou pa wè lontan. N ap reyini, pa egzanp, Miami, kote dyaspora ap vini, tout moun ap vini. Nou fè yon bèl fèt. Oubyen n ap reyini Kap Ayisyen. Depi 6 an, m pa konn bagay sa yo ankò. Depi 6 an, m travay chak jou. Bon, Bondye mete. M te menm nan kanpay la, m te konprann, m te di jou dimanch lan, se te pou fanmi an. Jodi a, m ap pale ak nou la, se yon jou dimanch. M sot Jakmèl, men la, m kanpe devan nou, m vin pale. Paske fò m vin rann nou kont, nou fin ban m yon pouvwa pandan 4 an. Men fò m vin di nou sa m fè ak li. Paske, apre 4 an, menm lè nou konnen peyi a konn anpil tibilans, peyi lòk, nou konn yon pwoblèm kowonaviris ki jiskaprezan k ap fè raj dan lemonn, men nou menm de mwa mas 2020 a mwa jiyè 2020, nou te oblije fèmen peyi a. Sa vle di bagay yo pa fasil. Yo difisil anpil lè yon moun ap dirije peyi sa a e ou gen tout sousi sa yo. Jodi a mwen gen de moun, gen moun ki fache, jodi 7 fevriye 2021, gen moun ki kontan. Sa vle di moun ki kontan yo, m sot Jakmèl, m ap gade, m ap pase, chak kote ou wè moun yo se pla men y ap mete. Epi gen moun k ap di kenbe la, kenbe la. Men m vle di tout moun, lè m sot ayewopò a tou, mwen wè anpil gwo fanatik sou wout la k ap fèmen ponyèt yo. Men m vle di tout moun sa yo, mwen fyè de yo, paske yo te kwè nan rèv ke m te ofri yo, nan vizyon ke m te di yo fòk nou te ka pataje l ansanm pou peyi a. Men m pwofite okazyon sa pou m di yo yon bagay. Jodi 7 fevriye 2021 an, pa gen dwa gon moun ki pèdi, pa gen dwa gon moun ki genyen. Se pèp ayisyen an ki sipoze genyen. Se Ayiti ki sipoze genyen. Men kouman pou Ayiti genyen? Ayiti ap genyen, se lè pa egzanp, nan zafè ledikasyon, sonje m te di ke peyi a gen bezwen 15 000 sal de klas pou n te mete 500 000 timoun ki pa al lekòl lekòl. Men m ka di nou ke Ayiti genyen, apre 4 an nan sans sa a, nou pa gen tan konstwi 15 000 sal. Men, nou gen plis pase 141 lekòl ki gen tan konstwi deja. Sa yo fini nèt. Nou genyen prè de 300 lekòl nan tout Gran Sid la, m vle pale nan depatman Nip, Sid ak Grandans, ki reyabilite deja. M vle pale de yon ventèn de lekòl ke nou inogire avèk apui FAES e gen 80 lòt k ap finalize sou pe. Pa bliye, men, viv sa m sot viv yo pandan 4 an nan ane sa k rete la. Mwen ta pi renmen vizyon sa ke m genyen an li pataje. Mwen ta pi renmen ke entèlèktyèl yo, moun ki nan sosyete sivil la, Ayisyen frè m ak sè m k ap viv nan Pòtoprens yo, pou yo konprann ke jodi a Ayiti se pou nou tout li ye. Ayiti se pa yon peyi kote nou ka di se yon sèl kou nou ka retire l nan sa l ye. Men an nou sispann konstwi peyi a sou papye. An nou konstwi l nan reyalite jodi a. M kwè ke nou konprann nan nivo enfrastrikti, m pa pale de sante, paske nou konnen m pa ka kenbe nou twòp. M ap mande lòt ministè konsène yo pou yo pale de pwojè ke yo genyen tout pandan semèn k ap vini an, paske se yon bilan ke nou genyen an jeneral sou tout sa nou reyalize. Men bilan ki pi enpòtan pou mwen jodi a, ke m ap di nou, m konsidere l kòm yon echèk, c'est la stabilité politique qui est le premier des biens publics. Se li m te fè kanpay avèk li. Mwen te di nou ke stabilite politik lan, se premye byen piblik li ye. Depi m monte prezidan, peyi a pa janm stab. Se yon goumen. Poukisa goumen an? Se paske mwen fouye men kote petèt m pa t dwe fouye l. Men m ap tou di nou sa jodi a. M prezante pèp ayisyen an eskiz mwen pou enstabilite politik la. Paske yo soufri. Yo soufri anba kidnaping, yo soufri anba ensekirite. Men m ap pwofite di moun sa yo kote m fouye men m yo, m ap kontinye fouye l pandan 1 an k rete a. Paske sa k rete a, se pa pou ou l ye. Se pou moun sa yo m prezante eskiz la. M p ap janm sispann fouye men. E si nou kontinye goumen ak mwen, moun sa yo, m ban nou garanti, se nou k ap pèdi batay la. Paske popilasyon an konprann. Zye l ouvè jodi a. Zye l ouvè paske se avèk menm 20 milyon dola a, m poko depanse 10 milyon dola ladan. E poutan, prèske tout peyi a gentan jwenn moso kouran. Sa poko fin sa nèt. Men, m pa depanse 10 milyon dola pa mwa non. Prèske tout peyi a gentan jwenn kouran. Pa gen ti pas kout. An nou mete men ansanm. Frè m ak sè m ki nan opozisyon politik, an nou kòmanse demake nou de, paske gon gwo pwoblèm. M wè gon, se tankou se yon leman, gon bagay ki kole la. An n dekole l. Paske moun sa yo, m vle pale de cette mafia criminelle d'État. M vle pale des oligarques corrompus de ce pays. M vle di yo jodi a, 7 février 2021 an, la bataille ne fait que commencer. Je sais que la guerre n'est pas encore gagnée. Men m ap di nou sa ke popilasyon ayisyèn nan, l ap genyen gè sa a. Paske gè a, l ap pran 10 an, l ap pran 15 an. Se pa pandan m prezidan la ke l ap fini. Men m di nou sa, nou pa ka fèmen zye moun sa yo ankò. E m ap di nou sa, pa gen okenn prezidan ke nou ka fè pè ankò. Menm jan mwen menm, tout kalite pwoblèm, tantativ koudeta, tout kalite tèt chaje, men m la a. Paske le pouvoir vient de Dieu. Se Granmèt la k mete m la a, pèsonn pa konn kòman m fè la. Se li sèlman ki ka deside de lavi m, pa gen pèsonn ankò. E se pou m di nou ke m pran desizyon pale avèk nou konsa, pou nou konn detèminasyon m, paske m p ap ka nan bay pèsonn lapawòl pou m di w ke m pral sispann nan fouye men kote pèp la gen ti rès afè l la. Ti afè pèp la, ti rès la. Kòmanse mete yo deyò, pote yo ban mwen. Pa fè m nan, m pa bezwen nan kont avè nou mesye, m pa vin fè sa. M pa vin nan kont avè nou. Pa gen, se, sispann. Bon regleman pa gate zanmi mesye. Se regleman zafè pèp la m vin fè. M vin fè regleman pou moun k ap viv nan ti bouk kobòy yo, ki bezwen jodi a gon pon k konstwi sou Pas Zowensi. M vin fè regleman pou moun k ap viv nan Ansafolè yo, ki bezwen ke pon konstwi sou rivyè Kap Wouj. M vin fè regleman pou moun k ap viv nan Sen Lwi di Nò yo, ki bezwen ke rezo elektrik lakay yo fin fèt. M vin fè regleman pou moun k ap viv nan BDN yo, ki bezwen yo gen rezo elektrik, yo gen kouran, yo bezwen wout ki soti BDN, kale Bonbadoupolis lan vin konstwi. Mwen vin fè regleman pou moun Ans Wouj yo, ki yo menm, mòn Lapyè, ke yo pa ka pase ladan l, yo bezwen pou l konstwi. M vin fè regleman pou moun Sen Michèl de Latalay yo, ki yo menm, yo nan zòn anklave, yo ta bezwen wout ki soti Sen Michèl, kale Machan Desalin nan l konstwi. Mwen vin fè regleman pou moun nan vale Latibonit yo, ki bezwen ke pou kanal yo, ki jodi a se an tè bati yo ye, yo ta renmen yon jou ke kanal yo an beton. Mwen vin fè regleman pou moun k ap viv nan geto nan Pòtoprens yo, yo menm, moun nan Solino, moun Site Solèy, moun Gran Ravin, moun Tibwa, se pou yo m vin fè regleman avè w. Paske piga w bliye, depi 1806, pa gen moun ki janm fè regleman avè w. Depi yo vin fè regleman avè w, ou mete moun yo nan prizon, prezidan yo, ou asasine yo, ou egzile yo, ou anprizone yo, ou lenche yo, ou sote palè avèk yo. Jodi a, an nou sispann sa. Li p ap ka kontinye konsa. E m di nou li p ap ka kontinye konsa, fò n tande l p ap ka kontinye konsa. Se pou sa m mande tout frè m, tout sè m ki nan lopozisyon yo, an nou met men ansanm, an n pa kite pèsonn devye nou sou wout nou. Pèp la ap tann nou. Pèp la ap tann nou pou wè sa n ap fè pou li. Men moun oligak kòwonpi sa yo, yo naje dans des eaux troublées. Yo toujou bezwen peyi a gen pwoblèm, se ladan sa yo fè lajan yo. Se ladan yo fè dè milyon. Se avèk yo yo viv. Pa okipe yo. Vin jwenn mwen. Pou nou chita pale. Pou nou konstwi peyi nou. Pou nou mete yon lòt konstitisyon nan peyi a. Pou nou fè eleksyon. Moun ki genyen an pou nou ba l lanmen. Frè m, sè m ki nan politik la, politik la, se pou sèvi moun ke w fè l. An nou fè politik la ansanm pou nou mete Leta o sèvis pèp la. Pou nou fè Leta a vin tounen yon Leta sèvitè. Mesye, dam, sè m, frè m nan opozisyon yo, nou poko rive prezidan non. Men se mwen ki pou di nou nan ki chalè m ye la a wi. Sa vle di lè w gen desizyon, ou pran desizyon pou sèvi pèp sa a. Se gwo koze wi. Se pou n vin kanpe avè m. Ann fè yon konbit solidarite. Dan ak lang konn mòde. Lè dan mòde lang, yo pa rache dan. Yo pa koupe lang. Paske si w rache dan, w ap mazora. Si w koupe lang, w ap bèbè. Nou pa ka ale jiskoboutis. Moman an rive, goumen sa a, mwen di nou sa, nou pa oblije kontinye fè l ankò. Poukisa? Jodi a se 7 fevriye 2021. Prezidan ta prale, men l la toujou. An nou chita pou nou jwenn bon jan solisyon pou nou bay peyi a yon lòt manman lwa. Manman lwa sa a se yon manman lwa peze souse pou sa nou gen la kounye a. Se yon manman lwa k bay move tantasyon, ki fè tout moun bezwen pre prezidan. Manman lwa sa a, se yon pwoblèm. Manman lwa sa a, se yon dyab ki tonbe, yon dyab divizyon ki divize nou, ki mete yon wòch nan men nou chak. Kòman ou konprann gen 3 pouvwa nan peyi a, men se yon grenn pouvwa ki enterese tout moun? Isit la. Alon kay kon di moun, moun renmen vin ladan konpè. Palè sa papa. Mwen se mwen k pou di nou kòman l cho pou mwen. Se mwen epi m wè se la tout moun vle vini. Mwen menm, m ap di nou tout sa. Sa vle di an nou met tèt nou ansanm pou bon jan refòm fèt nan zafè konstitisyon an. E m pran angajman, m ap di sa jodi a. M konnen m pral di yon ti pawòl la, sa ka fè pèp la pa kontan. Men m ap tou di nou, nou wè pandan m vin m prezidan, m pa ta renmen kraze ankenn enstitisyon pou gen ankenn enstitisyon kraze sou mwen. M mande nan deba k ap fèt nan zafè tèks konstitisyon an m fin li, m wè genlè palman an se yon palman monokameral. Fò n ta gade sa. M konnen nou pral di, wi prezidan an fè, men m ap di nou sa. Nou sonje an 1987, Lè konstitisyon an, makout pa ladan l, tout moun tèt bese vin vote. Nou wè kote makout pa ladan mennen nou jodi a. Paske nou pran makout, nou mete yo deyò. Makout yo fè 10 an nou pa fouti dirije peyi a san yo. Dayè, nou sonje, 16 desanm 1990, yon eleksyon fèt. 30 septanm 1991, koudeta. Yo repran pouvwa ankò. Yo pran pouvwa a depi 1986, yo vin bay li jiskan 1995. 94. Sa vle di yo fè prèske 10 an avèk li. Se pou m di nou, reflechi. Mwen menm kote m ye a, se mwen nou mete la pou m wè pou nou. M ta renmen nou gade sa, sa m di a, avèk zye nou gran, tout analiz k ap fèt sou